Depi 7 janvye a, gen anpil moun ki nan transfè pam depi ke ou te itilize yon email ki verifye, ki te vrèman bon. Ou resevwa email kote transfè pam te mande pou w mete foto w e pou w itilize bon non w, pou w itilize tout enfòmasyon ki vrèman enpòtan de ou ki reyèl. Ebyen nan videyo jodi a se sa mwen vin pale avè w paske gen anpil moun ki kontakte m kote yo di yo pa wè kote pou yo fè sa e yo pa konn kijan pou yo fè sa. Si w twouve kontni sa pral enterese w, enstale w byen pou w al aprann yo ansanm avè m. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenvini sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDT. Avan m ale pi lwen nan videyo a, mwen wè gen anpil moun ki ekri m men se vrèman domaj m pa ka reponn nou tout alafwa. Rezon paske mwen plen mesaj e anpil moun ap ekri m k ap mande m enfòmasyon de plizyè bagay se pa sèlman de transfè pa m. Epi tou gen lòt moun ki toujou ap ekri m k ap di m yo gen tèl pwoblèm a transfè pa m, tèl pwoblèm a transfè pa m. An premyèman si w ap gad deskripsyon videyo m nan w ap wè premye sa mwen di nan tout deskripsyon videyo m yo, ou ka li l w ap konprann pi byen. E si nan kout ou ta vle konn kiyès ki pdg transfè pa m w ap gade nan ti i ki anlè a, ou pral gade videyo a, w ap wè kiyès ki transfè pa m, e lè sa w ap konnen mwen se yon manb nan transfè pa m menm jan avè w, e nenpòt sa k pase a mwen menm tou mwen sibi l. Sa vle di mwen pa pdg transfè pa m 100%, mwen jis yon itilizatè menm jan avè w, mwen jis yon moun k ap konsome menm jan avè w pou w ka pi byen konprann. Nan fason sa, e pa tout bagay mwen ap ka jere ki anndan transfè pa m. Mwen jis ka pataje yon bagay ke ou manke konprann ansanm avè w. San n pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a byen rapid. Jan m te deja di l nan entwodiksyon videyo a, n ap gade pou n wè le 7 janvye a, nan lè ki te 23 zè 29 pou mwen isit Chili la, kote transfè pa m te voye mesaj bay tout itilizatè li yo kote li te di salut, n ap avize tout moun ki gen yon kont nan transfè pa m, mete bon non ou sou kont lan, mete foto w sou kont lan, konsa lè w ap fè depo ak retrè pou yo kapab pase. Ok, anpil moun ki te deja gen pwoblèm pou retrè, yo di to a te vrèman wo pou yo. Bon, kòm transfè pa m anfèt di mete bon non, mete foto, nan fason sa, tout bagay ap nòmal. Ebyen, nou pral eseye epi pou nou wè kòman tout sa pral ye. Pou fè sa byen rapid, w ap antre nan transfè pa m, w ap ale Lè w fin ekri transfè pa m, w ap login sou kont ou an. Lè ke ou fin login sou kont ou an, kounye a la, ou prale pou al anrejistre tout bagay yo. Ya, n ap antre sou kont nou byen nòmal. Lè ke ou fin antre sou kont lan, tankou n ap gade kont sa, se yon kont mwen te kreye pou m te jis moutre nou kòman nou kab kreye yon kont. Mwen te bay plizyè enfòmasyon. Se pa yon kont mwen envesti nan fason paske mwen gen yon sèl kont, mwen pa gen plizyè kont, paske nou ka wè plizyè anrejistre, nou ka di m gen plizyè kont, men non, se pa sa ditou. Pou nou fè sa, nou prale kote ki make account lan, si tankou ou ta mete l sou fransè, ban m mete l sou fransè pou nou wè kisa l ap ekri. Ya. N ap tradui paj la nèt. Lè ke nou fin tradui paj la nèt, si w sou fransè, si w sou espanyòl, w ap wè l make cuenta, men si w sou fransè, w ap wè l make compte. Lè ke ou fin rive ladan l, w ap klike sou li, epi w ap wè l make paramètres du compte. Lè ke li fin make paramètres du compte, oubyen paramètres du profil, w ap klike sou li. Lè ke ou fin klike sou li, li pral ouvè yon paj ba ou kote li pral mande w tout enfòmasyon ke transfè pa m mande pou verifye yo. Lè a, ou fin rive ladan l, ou wè li mande w adrès ou, li mande w state ou, sa vle di anfèt m ka di rejyon kote w ap viv la, li mande w zip code la ki se, pou m ka di pi byen, kòman w di zip code nan fason pou n te ka konprann, e m ap vin a non an pou nou. Tankou, epi apre sa yo mande nou city a, ki se vil kote n ap viv la. Tankou mwen menm pou n ka konprann pi byen, se tankou m ap mete l nan fason nòmal, m ap mete adrès mwen nòmalman. Epi n ap mete state la ki se Epi la yo mande m zip code la, epi m ap mete yon zip code ki se anfèt m ka di ki se código postal la oubyen ki se kòd postal la. Pou espanyòl li se código postal, epi pou fransè li se code postal. Yon bagay konsa m panse li ye ya. Epi kounye a yo mande nou city a ki se vil kote n ap viv la, nou ka mete. Ok. Lè ke si tankou ou menm ou pa konn código postal oubyen zip kote w ap viv la, ou prale sou Google. Lè ke ou rive sou Google, w ap make código postal oubyen w ap make kòd postal vil w ap viv la. Tankou mwen, kòm mwen, majorite bagay mwen se an espanyòl, m toujou fè rechèch yo paske m ap viv nan yon peyi ki pale espanyòl, m ap fè rechèch pa m nan an espanyòl. Men ou menm ou ka fè pa w la an fransè, w ap ekri kòd postal, código postal Concepción. Epi n fè rechèch la, epi li pral ban nou tout kòd postal vil kote w ap viv la byen rapid. Tankou n gade pou nou wè la. Byen rapid yo di m kòd postal kote m ap viv la ki se 40 30 0 0 0. Epi m fè kopi a, epi mwen jis ale nan transfè pa m, epi mwen fè kontwòl V. Depi m fin fè kontwòl V a, sa vle di m te kopye l, epi mwen vin pega li byen rapid oubyen m vin kole li byen rapid. Epi la yo te mande fòk nou mete, si n al verifye imèl la, yo te di nou fòk nou mete bon non nou sou kont lan, epi fòk nou mete yon foto nou. Pou n mete foto nou, nou prale la, n ale nan ti i a la, lè n fin rive nan ti i a, nou prale la epi l ap mennen nou dirèkteman pou l mande nou foto nou. Lè n rive la, n ap chache foto nou, si nou pa t gen yon foto sou laptop nou oubyen sou telefòn nou, n ap chache yon bon foto. Epi kòrèkteman n ap mete yon foto byen rapid. Tankou la n ap gade ti foto NFT sa, kòm se pa yon kont ki orijinal m mete l. Efektivman nou wè nou met foto nou an kòrèkteman, li parèt byen nòmal. Epi n ap jis klike sou update. Depi nou klike sou update, tout bagay chanje nòmalman. Sa vle di nou gentan ranpli kondisyon transfè pa m mande a. Sa vle di si gen yon bagay ki pa mache, sa pa depan de mwen menm, sa depan de transfè pa m. Ou pa ta sou laptop, mwen fè l yon pati kote mwen fè l sou telefòn, kote w ap monte sou Google ou, w ap login sou kont transfè pa m an, epi lè w fin rive sou li, ou prale nan 3 ti ba sa. Lè ke ou fin rive nan 3 ti ba, ou prale kote ki make, ou prale kote ki make Ajustes de perfil. Lè ke ou fin klike sou li, li pral ba ou kote pou mete tout enfòmasyon jan m te montre w talè a, li pral montre w kote pou mete tout sa mwen te montre w yo byen rapid. Pou m te ka montre nou sou telefòn ni sou laptop se menm bagay la yo ye, sof ke laptop la jis montre w yo pi gwo e li plis montre w yo pi fasil, men se menm bagay la san okenn chanjman yo ye. Si tankou ou bezwen plis enfòmasyon de transfè pa m toujou, ou ka ekri yo nan imèl yo, oubyen ou ka ekri yo nan oubyen ou ka ekri yo nan tikè, oubyen ou ka ekri yo anfèt byen rapid. Pou ke ou ta ekri yo, ou ka ale toujou nan menm kote ki make account lan, oubyen kote ki make kont lan, oubyen kote ki make cuenta. Lè w fin rive la, ou prale kote ki make support, ou wè li make support ticket. Lè ke ou fin rive nan support ticket, ou rive la, li mande w kounya la pou ekri. Ou wè li make new ticket. Lè ke ou klike sou new ticket, epi la li di w konsa, sa e non, sa e email ou te kreye kont lan, epi li mande w sijè a, ou mete pwoblèm login, oubyen si se pwoblèm retrè ou genyen, ou ekri pwoblèm retrè. Epi ou ekri mesaj ou di, bonswa, mwen se entèl, mwen se entèl, mwen se entèl, ki pwoblèm ou genyen avèk kont ou an, epi ou di konsa, byen rapid. Tankou egzanp, m ap di bonswa. Ensi de swit, ou ka ekri mesaj ou a, ou di kisa ou gen. E si tankou ou ta vle gen yon prèv ou ta vle voye ba yo, ou kapab fè yon screenshot oubyen ou kapab voye yon PDF oubyen yon JPEG oubyen yon PNG pou kapab di kisa anfèt ou genyen an pi byen toujou. Vwala se sa mwen te gen pou m pataje avè nou epi an pasan mwen gen pou m di nou yon gwo bout tonton mèsi paske nou deja arive avèk yon travay ekstraòdinè sou chanèl la. M pral ban nou yon ti kout bagay byen rapid. Yes, e vwala, jan ki tap gade a la, mwen deja pase a 500 abòne sou chanèl la, mwen ka di yon gran mèsi avèk nou chak ki ede m rive a 500 abòne. Malgre nou 500 sa pa aktif sou chanèl la, men sa vrèman fè m anpil plezi, sa vrèman fè kè m kontan. paske nou pase a 500 abòne, sa montre m ke nou apresye travay la de jou an jou. E m pwomèt nou malgre sante m pa fin nòmal, nou ka twouve vokal mwen manke eklatant, sa rann ke mwen manke ka lage videyo pou nou. Men m pwomèt nou efektivman mwen an sante, m ap lage videyo pou nou trè rapid e nou pral konprann anpil bagay e pou 2022 sa nou gen anpil pwojè e gen anpil bagay pou nou pale sou chanèl sa. Yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a, konnen ou trè espesyal pou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kanta pou mwen menm m ap di nou yon gwo kout babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.